Vandredi 18 novanm 1803, te gen anpil lapli. Maten an m rive an reta, se paske gen de ti lapli ki te kòmanse brennen Jeremi. Donk, poukisa tout siy sa yo sanble? M pa vin poze kesyon. Paske m gen ti sousi lan aranjman yo. Kòmsi yo ta poze twòp kesyon lan menm konferans. M gen de ti sousi. Men se pa sa m vin regle la. M vin pote salitasyon de moun pou nou. Se sa m vin fè. M pa vin poze kesyon. Je ne veux garder avec moi que le brave, pawòl Desalin, men m vin pote bonjou de fanm lan listwa ki di m di nou bonjou. E bonjou sa a, se sitou pou medam yo. Youn se Claire Heureuse, paske batay de lendepandans lan, li dire 11 è. Li kòmanse a 4 è di maten, li fini a 3 è. Bò midi, prèske tout konbatan yo atè. Prèske tout. Desalin retire kò l lan fò a. Tout moun konnen se kite l kite sa. Ebyen se Claire Heureuse ki vin kòmandan an chèf lame a pou 35 minit. Pou l di, se pa pou n pè. Nou konn Jeneral Desalin pa konn pèdi batay e l p ap pèdi. Se sa n pa wè yo l al rele pou n genyen batay la e n ap genyen. Se diskou sa Claire Heureuse fè epi batay la repran fòs, a 3 zè yo pral genyen. Dezyèm fanm, m pote bonswa l pou nou paske l merite sa, se yon jèn parèy. Li rele Fabienne Kanor, timoun Matinik. Li ekri yon liv ki rele Humus. Li eksplike lè ekspedisyon esklav yo ki lan kal la ap vin Ayiti, lè yo monte Ouidah, Ouidah se kanal kote yo te akoste pou yo fè gran vwayaj la. Lè n tande moun yo di adye Ouidah, se esklav yo ki pa t vle ale, yo goumen, epi lè yo fòse yo monte, yo di adye Ouidah. Ouidah se yon bèl repiblik, m vizite l, yon bèl vil alò. Donk se yon bagay istorik. Poukisa m pote nou salitasyon Kanò? Se paske lè travèse a, te gen 14 fanm ansent nan bato pa yo a. 14. Epi l reyini medam yo. Li di yo pran n la se esklav nou ye. Pa gen lòt tounen. M p ap fè konparezon ak Biden non, sa ta mennen m twò lwen. Se esklav nou ye. Nou dakò pou pitit nan vant nou an al esklav tou? Medam yo di non. Yo di si nou pral gen 14 pitit la, si gen nan nou k fè marasa, li gen dwa 16, li gen dwa 18, sa n ap fè? Tout 14 la lage kò yo nan lanmè ansanm. Yo di yo pran yo pou esklav, pa gen jan pou yo chape, men pitit nan vant yo a pa pral esklav. Yo tiye tèt yo tout 14 la ansanm. Alò, kòm jodi a, youn nan ti sousi m genyen pou konferans lan, pa gen youn nan twa konferansye yo k voye n ale avèk yon ti pawòl despwa, se sèl dènye entèvenan. Men kòm li di fò n monte lan mòn, men anvan n monte lan mòn, ann ret lan IUCGA pou n fè diskisyon yo, pou n ka fè, pou n ka al lan mòn nan pi fasil. Chili te fè sa tou wi aprè Pinochet. Men yo te ranje l, yo pèdi yon ane inivèsitè pou y al gade kòman mòn nan konprann sa k t ap pase Chili a, epi tout bagay regle. Kòm m te pwomèt twòp kesyon, men m ap fini pou m di nou. Mesye Aden pale anpil de eta e politik entènasyonal. Antonio de Gramsci, yon Italyen, li di poukisa gen kriz? Se lò ansyen mond lan mal pou mouri, nouvo mond lan mal pou nèt, mal pou fèt. E lan klè obski sa, gon pakèt bèt youn poko di non yo. Se pa vre Ayiti p ap peri, se paske pwofesè Hector te pale de idantite, men pa pale de fondamanto nou yo. Si m pa t lan inivèsite a, m t ap di tonnè boule m Ayiti p ap peri. Mèsi.